Bonjou tout fanatik Elou Boy yo, kòman nou ye? M espere nou tout nèt anfòm. Jodi a la, gon lòt enfòmasyon ki fèk tonbe la ki se Wizard Boy li menm li pral jwe fas a fas avèk Kadilak Mesaje a. Tout moun konnen ki siksè Wizard Boy gen nan mizik e Kadilak li menm ki siksè misye gen nan mizik. Donk ebyen de 2 atis sa yo pat janm gen chans pou yo te jwe fas a fas. Ebyen jou kap 26 mas la nan lakou Nouyòk, nou pral gen chans wè 2 atis sa yo ki ap jwe fas a fas ki pral pwouve kiyès ki pi fò sou sèn. Si se Woodwood Boy ki pi fò sou sèn oubyen si se Kadilak ki pi fò sou sèn. Tout moun konnen Woodwood Boy li menm se yon atis ki pèfòme sou sèn anpil, Kadilak apèn ap vini. Kòmante anba videyo sa pou di m si se pou Woodwood Boy w ap ye oubyen si se pou Kadilak ou ap ye. Mwen pral kite nou avèk yon videyo kote Carel li menm t ap pale de dènye mizik Woodwood Boy fèk soti a ki se Mè Rimi, donk yon trè bèl mizik videyo donk ki prèske rive avèk 1 milyon views sou YouTube. M ap mande pou tout fanatik yo nèt al sipòte Woody Woodboy epi sipòte Kadilak tou. Babay tout moun, randevou kase pou yon lòt news. Di l non space, atis yo, lè nou vle fè de hit entènasyonal, gon bagay pou nou give up. Se vre ke fòk nou pote mizik nou, fòk nou pote kilti nou, fòk nou rete nou menm, paske se konsa pou ke moun yo, moun ki pral, ki pa konnen nou pral aksepte nou. Men m panse ke mizik lan fini anvan solo a. Ok? Pou mwen mizik lan fade out, se fade out. Ok? Fade out pou yo fade out mizik la, epi apre sa. Wè? Wè? 3 minit 36 segonn mizik lan fini. 40 segonn an plis solo sa te ka nan yon vèsyon remix e lokal, yon fason jisteman pou misye ka kreye vibe la pou l jwe sou sèn lokal. Sa se mwen. Ok? Men sa m panse. Ok? Sa vle di si m te okouran de mizik la, m t ap di, dude, ou ka fè de vèsyon. Pa gen anyen ki anpeche yon atis fè de milye vèsyon de mizik li menm, si l vle. Li ka mete plizyè lòt moun nan remix li, si l vle. Li ka chante mizik li pou kont li, si l vle. Li ka fè plizyè vèsyon. Li ka fè yon vèsyon an anglè, yon vèsyon an espanyòl, yon vèsyon an kreyòl, jan l vle. But, fòk nou menm tou piblik la, nou kite atis yo lib pou yo fè chwa ke yo fè. M sèten ke Roody rive nan yon kafou kote ke l di, si m pa met solo a, moun yo pral di kounye a m ap chante an anglè, m pa fè mizik yo, m pa fè mizik ankò pou yo. Si m pa kòmsi mete kreyòl la, moun yo pral di ki foli m gen la a, se anglè sèlman m anvi pale, e m pa fè mizik pou yo. E jan m te di ankò yon fwa, m sonje sa rive Belo, dezyèm albòm Belo a, Belo ale nou avèk de konpozisyon mizikal ki bokou pi ouvè, ki fè world music, avèk son, etc. Tout moun di, men Belo, men Belo pa fè mizik pou nou ankò. E pa Belo ki te la. Anpil atis sa rive yo, men fòk atis nou yo pa pran nan pyèj sa. Fòk nou deside, ok, pa gen pwoblèm, m pral fè yon mizik pou mache entènasyonal, m pral chante an anglè. Anglè misye bon, beat la bon, atis li featuring ladann nan bon, sijè a bon, videyo a bon.